pare pou n avanse. Chita, wi. Nou pare. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, formellement, constatant formellement. Ann nou reprann, ann nou reprann. Ann nou reprann. Suite à la résolution du Suite à la résolution. Tande, nou va reprann totalman. Ann nou rele ansanm. On va reprendre totalement. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Mesye, m ap rekòmanse. Èske ou li tout deja? Ou pa gen ratman ankò. Je suis. Talè, talè. Atansyon a flash ou a, flash ou a. M ap konte pou ou apre 4. 1, 2. Men, mete men. Mete w pi dwat. Sa avanse plis konsa. Non, plis konsa. La. Eksantrik. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Fait à Port-au-Prince, ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita, wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chita. Ba l chèz la, pou l chita. Mezanmi mesye opozisyon kisa peyi a fè nou menm mezanmi dim non menm kisa peyi a fè nou fè nou menm dim kisa peyi a fè nou menm pou nou pran sa pou nou ba pèp la mezanmi kòm yon prezidan hein enben mesye nou ta gentan fè lekti ansanm avèl depi lakay mesye mesye nou fè moun sezi mesye nou fè moun ri nou wi mesye nou pa santi nou raz nou pa santi nou wont mesye aprè de tenten sa nou fè jodia. En en mesye, mwen rele apre nou. Sa pa fè sans oh! Pou yon prezidan nan al prezante mezanmi, menm tèt li prezidan pa ka reprezante byen. En en mezanmi en en. Oh! Bagay sa mezanmi nan mond sa, teknoloji avanse nou pap pran sa nan men nou.